Jou sa a, yo te gen yon gwo basen dlo, yo te rele nan lang ebre Betesda. Te gen senk pòt. Amèn. Ki te bay sou li. Devan pòt yo, yo te gen anpil moun ki te gen tout kalite maladi. Amèn. Kouche la. Gen sa ki te avèg. Gen sa ki t ap bwete. Gen sa ki te paralize. Amèn. Yo tout, yo t ap tann lè dlo a. Amèn. Lè dlo a. Yo t ap tann lè dlo a pran bouyi, paske de tanzantan, yon zanj Bondye te desann nan basen an, vin bwase dlo a. Premye moun malad ki te desann nan dlo a, apre zanj lan te vin bwase l la, li te geri nenpòt ki maladi li te genyen. Amèn. E te gen yon nonm la ki te malad depi 38 an. Epi Jezi wè l kouche, e li vin konnen li te malad depi tout tan sa a. Li mande l, "Èske w vle geri?" Malad la reponn li, "Mèt, mwen pa gen pèsonn pou mete m nan basen an lè dlo a bouyi. Lè mwen fè sa pou m ale, yon lòt gentan desann avan m." Jezi di, "Leve, pran nat ou, mache." Parole du Seigneur. Maten an nou vle pale de transparan lè kretyen. Paske gen anpil kretyen maten an ki pa konn sa sa vle di levanjil pasyans. Paske lè w pale de levanjil pasyans, de transparan, e gen yon pakèt bagay la pou te kouvri. Paske lè Sentespri Bondye pa nan ou, ou san pasyans. Lè Sentespri Bondye pa nan ou, ou pa nan anyen menm. Lè Sentespri Bondye pa nan ou, ou doute, ou depasyante, ou pa konn kote pou mete kò w nan levanjil. Men lè Sentespri Bondye nan ou, se li k ap mennen w, ou rete pou pasyante. Paske depi Sentespri Bondye nan ou, ou pa ka pèdi batay. Jezi t ap pase, li te la. Li t ap pase paske pisin nan t ap ajite. Men nonm sa a li menm se t on bwate ke l te ye. Nonm sa a pa t ka jwenn gerizon. Nonm sa a li te kasi e prèske pèdi espwa. Men lòske Lesentespri Bondye te abite nan nonm sa a, nonm sa a t ap pasyante, paske li konnen vle pa vle, nonm l ap sèvi a, sou nonm li konte a, li pa ka pa delivre. Ebyen, pisin nan t ap ajite. Dlo a t ap bay mouvman. Rete kwè gen non, gen moun ki te pi depase nonm sa a. Epi chak fwa zanj lan lage kò l, epi presyon dlo a kòmsi se yon rivaj. Amèn, van ap pote lanm lanmè vini, epi moun yo lage kò yo nan pisin nan, gen sa ki te jwenn gerizon. E se sa ki te pi prese yo, e se sa ke nou pale nan levanjil de rayisab. Moun ki pa vle wè moun, moun ki san lanmou, moun ki pa gen afeksyon pou kretyen parèy li, se yon pakèt moun gran manjè yo ye. Yo pa konn frè yo lè yo grangou. Lè frè a grangou, yo pa konn pou yo ba l moso pen. Y ap travay, frè a pa gen anyen, l ap dòmi sou po vant li. Epi yo pa konnen pou yo bay frè a 20 dola pou l manje. Ebyen andedan vil la, nan bò pisin nan te plen tout moun sa yo. Te gen malfektè ladan yo. Te gen moun gade, gade kè, kè di ladan yo. Paske nonm sa a te gen 38 an bò pisin nan, li t ap jemi, solèy te nan kò l, lapli te nan kò l, grangou te nan kò l, li pa t gen pèsòn, amèn. Men gade, men mwen menm avè w, nou pa t menm jan avè l non, Paske nonm sa pa t ka mache, nonm sa li pa t ka bwate, nonm sa se woule sèlman li te ka woule, men ou pa t fè anyen pou, ou pa t fè anyen pou te ba l manje. Ebyen, andedan legliz la, nou gen tout kalite moun sa yo, des grands mangeurs. De moun tout koukou klere pou je yo. De moun ki pa konn afè yo. De moun k ap travay, k ap plen kanè yo lajan. Epi legliz la, anndan gen moun k ap mouri grangou. Gen moun ki gen de soulye lakay yo, yo pa bezwen. Gen moun ki gen de rad, amèn. Se nan balata yo mete yo, ravèt ap banboche yo. Men gen moun anndan legliz la ki grangou, ki pa gen rad pou t vin legliz. Epi yo pa fè anyen pou yo. Epi chak jou yo leve, y ap plenyen avè w. Men fò m di w, Jezi pa t gade l konsa. Paske Jezi se yon Dye de konpasyon, yon Dye de amò, yon Dye de lanmou, yon Dye, gade, yon Dye de karès. Paske lè Bondye ap ba w, li ba w tout an karès. Lè Bondye ap ba w, li ba w tout an pase men nan tèt. Amèn. Li pa nan pale mal. Men nonm sa a te bò pisin nan. De 38 an ke l t ap soufri. Pèsòn pa t fè anyen pou li. Yo te jete l. Yo te abandone l. Yo t ap pase l nan jwèt. Men sa k te anndan an, yo pa t konn ki sa k te anndan l. E se sa k fè anndan legliz, gen moun k ap gade moun sou laparans. Pafwa wòb la kouvri sou do pye moun nan. Anndan kè l se yon kouto ki anndan l. Anndan kè l se yon goyin ki anndan l. Anndan kè l se pale mal. Anndan kè l se malfektè. Anndan kè l se rache, se tiye. Epi lè l rive legliz la, se li k pi sen. Lè l rive legliz la, se li k pi bon. Se yon kesyon de titchilitchi. Men moun ki vin legliz la avèk yon vye pantalon chire, epi yo mete l andeyò, yo pa bezwen l. Jezi di, m vin pou moun ki malad, m pa vin pou moun pou m geri yo. Ou bezwen fè yon esepsyon maten an. Nonm sa a ki chita sou chèz la maten an ki pa gen kostim sou li. Mwen menm ki anndan legliz la, ki gon kostim sou mwen, m jènjan pase pan. Ou pa konn kisa m ap mennen nan mond lan. Men Jezi gade moun sa yo, Jezi gade moun sa yo, moun sa yo, gade, ki gen vye rad sou yo, moun sa yo ki pa gen anyen menm, moun sa yo ki pa gen yon bourik, moun sa yo ki pa gen yon nap pou l dòmi, amèn, moun sa yo ki pa gen bon kabann, Jezi kenbe yo, Jezi rele nan wayòm nan, Jezi rele moun sa yo, e se moun sa yo jodi a, yo itilize pou sèvi poto ki kenbe kay la. Hallelujah. Thank God, my Father, my God. Kretyen yo, nou bezwen chanje mantalite nou. Paske nan levanjil, tout moun se moun. Pa gen youn ki pi bon ke lòt, nou tout ap viv anba gras. Se gras k ap mennen w kote w ye a. Se pa paske m pi bon pase w, se pa yon kesyon m pi bon, se pa yon kesyon m pi adore. Paske Bondye pa nan ti sousou a pèsòn. Bondye pa achte figi moun. Bondye se yon nonm li ye, li yon Dye mizèrikòd. Men lè w fè bagay la, li mete men sou w menm moman. Amèn. Paske Bondye n ap sèvi a, se pa yon Bondye ki nan ipokrizi. Li jije tò rezon jan w konpòte w la. Se konsa l ap mennen w. Se sa k fè yo di w figi w se paspò w. Kote w ye a, ou parèt an chen, y ap pran w an chen. Ou parèt an moun, y ap pran w an moun. Ou parèt tankou sèvitè Bondye, y ap pran w tankou sèvitè Bondye. Ou parèt an vagabon, y ap pran w tankou vagabon. Amen. Amen. Bondye te resevwa nonm nan jan l te ye. Malgre l pa t ka mache, Bondye te resevwa nonm nan nan nivo ke l te ye, nan sikonstans li te ye, malgre kò l te plen maleng, paske 38 an se pa 38 jou, 38 an se pa 38 segond, 38 an, amèn, se pa 38. Latorre Eiffel. Men maten an, nou menm kretyen, nou bezwen chanje mantalite. Pwake san sa a ki te vèse sou lakwa, pwake san sa a ki ba w lavi, pwake san sa a, amèn, Jezi Kris mouri, epi gade, malgre l mouri, ou si tèlman chè pou li, ou si tèlman, gade, gade, ou si tèlman bon pou Bondye, li mouri, ou pa resevwa Bondye, ou touye li, ou klouwe l sou lakwa, ou pèse men l, ou pèse pye l. Amèn. Gade non. Epi gade, li di, gade, se pa sanwont non m sanwont. Mwen pwale, mwen pwale, m ap voye yon konsolatè pou ou, se Lesentespri ki va pran plas mwen, mwen va avè w nan bon tan kou move tan, tout kote w pase, ou mwen va la avè w. Men jodi a, kalamite fò kite Bondye. Pwoblèm fò lèse Bondye. On ti tèt fè mal fò kite Bondye. 2 semèn lafyèv ou gentan voye wè kisa ka fè w mal. Men fò m di w jodi a, vle pa vle, wè pa wè, Bondye ap fè w kite kòken. Depi w nan kòken w ap peye konsekans lan, paske depi w nan kòken, Bondye li menm, li wè maten, midi, aswè, paske li anndan w, li abite anndan w. Ou gen dwa vin ban m manti, ou gen dwa mete wòb ou sou do pye w, ou gen dwa kostim ou ap bat ou nan jarèt ou, epi w pa konn Bondye. Amèn. Men Bondye li menm, li konnen vwa mouton yo, li konnen vwa belye yo, li konnen vwa bouk yo, li konnen vwa milèt la, li konnen vwa cheval la. Men kanta pou mouton yo, mouton yo prale nan syèl. Lè a rive pou bagay yo chanje. Paske tan fini. E lè w wè m vini la a, wè bèl kostim mwen sou mwen, epi se woule m ap woule atè a, se mwen ki konnen sa Jezi fè pou mwen. Se pa egare m egare non. Se pa moun m ap fè wè non. Se mwen k konnen sa Sovè m nan fè pou mwen. Se mwen k konnen kote Jezi pran m. Se mwen k konnen nan ki labou m t ap benyen. Se mwen k konnen nan ki eta m te ye. Se mwen k konnen kòman bagay yo te ye pou mwen. Lè w wè m mete m atè a sou ta vye kapèt la la, moun ap pile. M pa konn ki mikwòb ki gen ladan l. Se paske kote m soti a, Bondye pran m lwen. M pa ka pè woule pou m bay Bondye lwanj. David danse devan Letènèl. Wa David ponpe devan Letènèl. Madanm li ap gade. Yo di nonm sa se anraje l anraje. David di, se mwen k pou di w sa Letènèl fè pou mwen. Paske li te pran m nan gade mouton. Paske li te pran m nan raje a. Jodi a se pou m louwe Letè. Hey, mache avè l. Yo jete w tankou fatra. Fanmi w pa bezwen w. Pafwa w konn kay matant, w ap dòmi devan kabann matant, ou pa gen lajan pou peye. Matant pile w le maten pou chache kab ou. Se vre wi. Moun ou te fè konfyans lan jete w. Pafwa w konn sot andeyò bagay yo di pou ou, ou pa gen manje pou manje. W ap mache Pòtoprens tankou moun anraje. Yo jete w, yo pa bezwen w. Kounye a si Bondye retire w kote w ye al pran vye nat la al voye l jete. Epi l fè moun bezwen w, amèn. Kounye a pa gen titilitchi ankò. Se ouvè kò w nan Jezi. Jezi fè twòp bagay pou nou lè pou ouvè kò w, pou montre la grandè di Mèt, pou montre la grandè di Seyè, pou montre wotè Mèt la, lajè Mèt la, paske yo te jete w, yo te di nonm sa pa p janm anyen, pafwa menm vòlè yo rele w, yo ba w grad ou pa t ka pote, yo akize w, yo di w se kadejak w ye, men Jezi retire w, gade li pase wont yo pou ou, li mouri pou ou, li lave w kounye a, kounye a. a bagay yo chanje. Si se Mercedes Benz ou ka achte, achte Mercedes ou tande pitit. Se te bèl kay ou ka achte, achte bèl kay ou tande pitit. Se te kò ou ka ouvè nan Florida, ouvè kò tande. Paske mechan an, se gade l ap gade w gade, li te jete w pou l wè kote w ye. Mwen menm, konn sa k pase, mwen se achte oto, jete a oto. Chak 2 zan m chanje. Se pou m fè mechan wè kote Bondye pran m. Ou te jete m, kounye a m ap ouvè kò m. Kounye a m gradye nan Florid, wi. M gradye. Gade gwo tòch mwen sou mwen. Gwo tòch mwen sou mwen. Epi m voye l sou Facebook pou mechan yo wè m gradye. Ouvè kò w non Jezi, paske Jezi peye pri a pou ou. Ouvè kò w non Bondye, paske moun ou ye a, Jezi peye pri a. Ou pa dwe, ou pa dwe ankò. Jezi pran nonm nan 38 an. Avèk maleng sou kò l, kote ke tout fanmi te bliye l, kote ke zanmi bliye l, konpanyen klas li bliye l, papa l bliye l, kouzen bliye l, pitit li bliye l, zanmi bliye l, tout kabrit yo bliye l, tout bèf anraje bliye l. Epi Jezi di w konn sa k pase, tann mwen m ap vini. Ban mwen, m ap vini. Jodi a si w ap soufri, lè w poko rive, ou poko ka gen Mercedes la, pitit mwen tann tande. Ou pako gen Honda w ap woule nan Florid, tann tande pitit. Paske Bondye siyen yon kontra sou lavi w. Depi w nan Jezi ou pa ka mouri mal non. Depi w nan Jezi se pou w sove. Depi w nan Jezi fò w byen vire. Epi syèl la ap tann ou tande. Pran plezi w nan kondisyon pou al nan syèl tande. Bèl moun pa di w pap al nan syèl tande. Pafwa moun yo mete moun yo ajenou nan legliz, yo di yo pa mete bèl rad sou yo, pa mete ti bagay nan tèt yo pou fè moun yo bèl. Amèn tande, mete bagay sou ou, ouvè kò nan Jezi tande. Amen. Paske Bondye w ap sèvi a se pa yon Bondye kreten. Bondye pa kreten. Bondye se yon nonm ki pwòp. Bondye se yon nonm ki agreyab. Bondye se yon moun ki dous. Lè w pase yon kote ou ka mete ti rad ou sou ou, mete ti rad ou sou ou tande pitit. Paske Jezi vle moun ki prezante devan l agreyab. Yon moun ki pwòp. Ou kite moun k ap vini ou pa mete rad sou ou. Ou ka mache jan w vle. Paske se yon bagay ki rele le Sentespri. Se sa Sentespri di w fè pou w fè. Yon moun k ap vin mete w ajenou, paske Jezi te pran nonm nan nan nenpòt kondisyon, men l te di nonm sa a, ale, pran nat ou leve w ba, ou mache. Depi Jezi pran w, li di w retire mizè a sou ou, ou pa ka tòde machwè w ankò. Lè a rive pou w sispann tòde machwè w. Paske Jezi retire w nan tòde machwè, Jezi retire w nan vye nat la, Jezi retire w nan vye sandal kou w te konn mete a, kounye a se mete bon sandal nan pye w. Mete bon bagay sou ou tande pitit. Paske kote ou soti, gen bagay ou pa t genyen. Epi ou gade ou wè tout ap vini avèk benediksyon. Bondye ap rale benediksyon sou ou, epi pou mechan k t ap imilye w la, epi pou l wè w la nan prezans Bondye. Epi rete lakay Bondye. Adore Bondye. Gade, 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 gade. Fè kòmsi ou pa wè yo. Epi lè w wè yo, ouvè kò sou yo. Se Jezi k di w ouvè kò w paske yo t ap imilye w. Se pou mechan wè la grandeur du maître. Se pou mechan wè grandè Senyè a. Bondye pa ka fin beni w epi w fèmen zèl ou. Se pou Bondye beni w, se pou w ouvè zèl ou, paske se pa dyab ki ba w lajan. Dyab fin bay nèg yo lajan, yo achte yon pakèt machin, fè fèt bay dyab la. Men lè Jezi beni w, se pou w vin legliz la, vin ouvè kò w, epi pran lajan yo simen yo legliz la. Yeah, w ap gen plezi. Se pa djòlè w ap fè non. Pa djòlè l ap fè. Ou pa ka fè djòlè. Bon bagay. Ay Bondye, gen kote Bondye pran w, ou pa ka nan sirit ankò. W ap sere ti venn ou la pou legliz. Ay wont li ye. Non, chè. Legliz la bezwen peye. Gen moun ki grangou legliz la, gen moun ki pa gen manje. Hein? Kòm ta wè legliz la, gade, se limen l ap limen. Paske gen kote Bondye pran w, se legliz pou beni. Se legliz, paske se legliz sa, se la w ye. W ap bay Bondye lwanj. Se pou m wè w gade, w ap mache legliz la, epi se pou gade, se kap, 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 kap. Yo pa di w pran pòz, se kap, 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 kap. Se paske Jezi beni m, si w pa ka kap, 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 vin jwenn Jezi, epi w a antre nan kap, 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 paske tout moun ki nan Jezi, ou pa ka fini mal. Ou pa ka fini mal. Sispann kritike frè w lè w wè frè w gen yon bèl machin. Sispann kritike frè w anndan legliz la lè w wè l gen yon bèl rad sou li. Ou pa konn konbyen moun ki t ap kritike l. Jodi a Bondye ba l, se pou l achte yon rad met sou li epi pou l fèmen bouch mechan yo. Ebyen nonm nan te pran nat li, li te leve, li t ale, tande. Li te leve, li t ale. Ebyen nonm sa a, se li menm ki te sèvi poto mitan pou kenbe kay fanmi l. Jodi a, ou bezwen sèvi poto mitan pou kenbe kay fanmi w. Ou bezwen achte diri voye ba yo ann Ayiti lè yo grangou. Epi ekri non w sou yo. Se mwen k voye l. Paske kounye a Bondye rachte mwen, li ban m posiblite se pou m travay. M ap moute avyon konbyen etay, bagay sa m pa t espere yo. Kounye a gade, se avyon m ap moute, m kite bourik kounye a. M pa dòmi sou nat ankò. Epi antre, alelouya, kote k gen pi bèl kabann nan, achte yon kabann pou dòmi, paske ou te soufri twòp. Pafwa gen moman ou pa menm gon sandal kalab pou met nan pye w. Kounye a Jezi ba w kikit. Jezi ba w talon. Kounye a se yon kesyon de talon k ap pale. Ou kite sandal tach la. Vye rad dakou nou konn met sou ou a. Ou pa konn jwenn pou te mete. Kounye a gade nan Macy's. Se pou antre nan Macy's achte rad ou vle. Paske gen kote Jezi pran w, se pou mache sou pwent pye pou yo wè w menm. Epi pou Senyè, pou glwa Senyè a manifeste, tande. E kite m di w zanmi m, si w wè bagay yo ponko bon pou ou, tann lè w. Pa prese, paske gon destinasyon sou lavi w. Menm si w sou baton, w ap monte avyon an kanmenm. Gade, menm si w sou baton, sa Bondye sere pou ou a, lavalas pa ka pote l ale, tande. Sa Bondye kenbe pou ou a, l ap ba w kay, tande. Gade, gen desepsyon w pran nan men fanmi, se pou Bondye ba yo kwa nan dan yo, tande. Gen bagay ou pran nan men fanmi, se pou Bondye montre ke bon, se moun yo ke Bondye leve w, tande. Paske Bondye p ap leve moun epi pou l pa limen kòlmann nan. Paske kòlmann nan pa ka limen anba tab. Se pou kòlmann nan limen anlè. Depi limyè a limen, se pou yo wè gon machin k ap vini. Depi limyè ap limen, gon avyon k ap ateri. Depi limyè a ap limen, gade gon kamyon k ap pase. Se mwen k ap pase. Moun ou te jete a, moun ou te jete nan fatra a, moun ou pa t bezwen an, se mwen k ap pase. Paske Bondye pase avè m. Bondye nan bak mwen. Paske bato m pa ka chavire. Menm lè gen gwo van, menm lè gen tanpèt. Depi Jezi nan bak mwen, m pa ka pèdi ba, m pa ka pèdi batay. Ke Bondye beni w, sèvant. Ke Bondye pran swen w. Moun k ap dòmi, k ap veye w la, li pa gen dòmi nan je. Paske gade, ou pi chè pase zwazo yo. Gade, ou pi agreyab pase zwazo yo ki pa plante. Yo manje sa yo vle. Ou pi agreyab pase yo. Amèn. Paske Bondye ap veye sou ou. Pa gen moun ki ka fè w anyen, tande. Si w ap mache pye ouvè nan levanjil, dyab deja manje w. Men gade, depi je w yo fèmen, epi w ap sèvi Bondye la, epi w ap leve drapo levanjil anlè, tout kote w pase, mèt la.